M pral montre nou kijan m prepare yon bon lang bèf. Pou m kòmanse, m ap retire tout vlen ki nan do l yo. Just remove all the excess fat, okay? It's a tough piece of meat. Kidonk, se ou pa gen anpil bagay ou pral kapab fè ladan toutotan l pa fin bouyi pou l byen kwit, ok? Pou retire po a. So, lè m fin byen netwaye l, mwen retire vlen yo. Kounye a m ap pran ji nan 2 zoranj si. M ap sere ji yo, ok? Epi kounye a la m ap pase ma a pou m kapab byen lave li, ok? Byen netwaye li avan mwen chode l. Apre sa, m ap rense l byen rense, ok? Epi m pral chode l. Pou m chode l, m ap ajoute po zoranj si, fèy womaren. W ap chode l tou lejèman paske se pa bouyi w ap mete l bouyi. Apre sa, m ap ajoute li nan yon bonm a presyon. M ap ajoute dlo, seleri, kawòt, jenjanm, epi m ap mete piman pike. M vle pam nan gon ti gou piman tou piti. Epi m ap mete zonyon, grenn pwav avèk grenn jiwòf, lay, paske ou vle pou dlo sa gou, ok? Pou l byen bouyi. M ap mete l bouyi pou 45 minit nan bonm a presyon an. Epi make sure ke nou retire presyon an, nou toujou retire presyon an avan nou ouvri bonm nan. Ou ka wè la, li gentan kwit, epi l prè pou m retire gwo po a sou li. Si w wè po a pa soti jan l ap soti la, konnen l poko kwit. Depi l fin kwit, w ap wè ni trale po a, li soti. Make sure ke ou tann li frèt avan w fè pati sa a, ok? Do not burn your hands. Epi mwen rache li an kib, m pral marinen li. Mwen menm pou m marinen l, m ajoute epis blende avèk epis sèch. Epi add a little bit of mustard if you have any on hand. I just forgot to film it. Epi m mete l nan frijidè pou demen maten. Epi m ap sere dlo li te bouyi a pou m fè sòs la. Kounye a nan maten, m ap sote yon ti pat tomat nan lwil. Epi m ap mete li ladan, m ap kite l byen mijote nan pat tomat la ansanm avèk epis li. Pa sou gwo dife, epi antretan m ap chofe dlo ke m te met nan frijidè a. M ap ajoute piman pike, ten a pèsi, yon ti mòso bè, epi lè dlo a fin cho, m ap ajoute yon ti dlo tou piti, m kite l mijote ankò pou nenpòt 20 minit. Mwen m goute l, li manke sèl, m ajoute yon ti epis ki gen sèl. Kounye a, antretan, m ap bouyi yon ti manyòk. Pou manyòk la, m toujou mete bè, sèl. M konn mete echalòt, m pa gen echalòt, kidonk mwen itilize zonyon. Antretan, ban m pale nou de Tap Tap Send. Nou gentan konnen ki se mwayen ki pi konvenyan pou voye lajan an Ayiti. Pa bliye kounye a se pa sèlman sou MonCash elaji ou kapab voye lajan an, ou kapab voye l dirèkteman sou kont Sogebank moun nan, menm si l an goud oubyen an dola. Men pa bliye itilize kòd bonis Doro 10 la, konsa pou l kapab benefisye 10 dola anplis sou premye transfè ou fè a. Pou ji sa a li menm, mwen mete papay, mango, anana, zoranj e jenjanm. Vrèman, vrèman, vrèman bon. Epi pandan m fin fè ji a, mwen wè vyann mwen fin byen bouyi. Epi m prè pou m fè sòs la, m ajoute rès dlo a. M kite l bouyi ankò pou yon 10, 15 minit aprè. Epi lè l fin bon, m ajoute piman dous avèk zonyon. Ou ka wè la byen tender, guys, ok? Mwen prepare yon ti zaboka pou m kapab sèvi pla a. Epi mwen prepare ji a, m mete yon ti glas ladan li. And guys, this is the plate. Oh my gosh, m tèlman renmen lang bèf. So tender. I just love it. Delicious.